Hello, hello, bonjou tout moun, bonjou. Happy New Year. Maten an, m ap montre nou kòman pou nou fè soup joumou. Mwen te montre nou kòman pou nou prepare vyann bèf la. Sa se vyann bèf la m te prepare a. Men kòman li parèt. Oops, swè ap tonbe ladan. So, m te gentan prepare li ansanm avè nou. So, videyo a la, si w ta bezwen li. Epi, sa se joumou an, mwen pral bouyi. M mete dlo ladan, epi m mete sèl, yon ti kal sèl, dekwa pou l ka ba l yon ti gou sèlman, paske m pral mete sèl nan lòt bagay yo. Nan pati sa a, mwen genyen seleri, mwen genyen kawòt, m pa t ka jwenn gwo kawòt yo nan stò mwen yo. Si pou jwenn gwo kawòt, se yon gwo sak pou achte, m pa t bezwen sa, m p ap fè jis jodi a. Mwen genyen turnips, mwen genyen radish, small radish, mwen genyen daikon radish, epi sa a se militon. Sa a se habanero pepper a, mwen mete, wè, mwen mete jiwòf yo pou jiwòf yo pa gaye ladan, paske dèfwa timoun yo pa twò renmen bann jiwòf la gaye ladan. Sa a se leeks la, sa se pwavon green yo. Pa okipe w, m menm lave, so li pwòp, se sa k fè w wè m ap manyen yo konsa. Ou ka mete gran si w vle. Nan pati sa a, mwen genyen tomat, tomatoes, and then this is my Napa cabbage, like I told you. I forgot to buy the regular cabbage, but this, I like the taste of that one too. You could use regular cabbage if you want. Ou ka itilize chou ke nou konnen lakay nou. La, mwen genyen yon garlic, mwen prèske yon tèt lay, epi avèk yon ti zonyon. Zonyon an, ou ka mete l si w vle. Mwen menm, mwen chwazi mete zonyon. Epi, mwen mete anpil, anpil garlic. W ap wè m ap itilize garlic anpil. M ap itilize, m ap mete yon ti turmeric avèk cayenne pepper. Epi, mwen genyen garlic sa ki nan lwil doliv m ap mete. Mwen genyen collard green avèk epina, spinach. Mwen genyen ti makaroni, rigatoni. Mwen genyen, mwen jwenn yon ti vèmisèl. Se sa, epi ou konnen. Mwen genyen sèl mwen, epi m ap mete yon ti jenjanm tou piti ladan. M ka mete powder oubyen mwen ka mete regular ginger, mwen gen jenjanm nan frijidè a. Ok, se ti moso jenjanm sa a m ap mete. Ou kapab wè li, li frozen, li te nan freezer. Cause lè m achte jenjanm yo, lè yo rete twòp, yo yon ti jan vin dry. So mwen freeze yo, m fè tout sa m vle avè l. So m ap mete ti moso sa a nan soup la. Ou ka mete l nenpòt lè ou vle, men m p ap graje li, m p ap fè anyen avè l, m ap just lage l konsa. M just bezwen pou l ba l yon ti gou tou piti. Epi nou p ap bliye, mwen gen sitwon. Menm lè w wè sitwon sa a, li parèt mi, but se yon sitwon vè li ye, lime. Ok, nou prè pou nou kòmanse soup la. Mwen pral ajoute lwil. Ou ka stir fry vegetable yo either with butter or olive oil. M genyen butter ki vegan. So, like this. Or ou kapab use olive oil. M deside pou m itilize yon ti olive oil. So, m ap montre nou konbyen. Ou mete ase pou stir fry vegetable yo. Kiyè a te lave, so li seche mal. 1 kiyè, 1 kiyè, oops, 2, 3. Ou mete just ase pou stir fry vegetable yo. Pou m byen di w, se recho gaz mwen genyen, recho m poko ouvè la. Mèsi bokou. Kenbe fil la mwen. So, recho a gaz la, sa vle di, tan l ap cook la, li diferan de tan pa w la si w pa gen recho a gaz. Koz dife a dirèkteman anba chodyè a. So, m just renmen fè sa pou l ka bay evenly, but you don't have to. Kite lwil la cho. Ok, so, kounye a m ap mete zonyon. Se yon zonyon avèk yon tèt lay mwen te koupe. M ap mete zonyon an pou yo kapab fè yon ti fri avan. Kite l fè yon ti fri. Ou wè sa m di w la? Paske se recho a gaz mwen genyen. Gade jan bagay la li kòmanse. Ou wè? Look at that. So, m ap mete yon ti black pepper. Ou mete valè ou vle, depan de ou. M mete yo ansanm a zonyon an pou nou kapab wè. Si w pa manje black pepper, ou ka pa mete li. Gon seri de engredyan mwen mete kounya a, se pou flavor a ka soti. So, m ap mete yon ti turmeric la, se si w vle, mwen menm mwen mete l pou medicinal reason, paske m renmen manje an sante. So, m mete yon ti turmeric, ou mete valè w vle, pa too much, koz ou pa vle li pran tout gou lòt bagay yo. So, men ni. Piske se pou m itilize ti bagay sa yo prèske chak jou pou valè ke yo genyen pou mwen, pandan ke m ap nan manje yo, m mete cayenne pepper. Sa yo m mete yo pou m ka wè ki valè m ap mete. Oh, tande l ap pete la. Se paske. Ok. Kounye a, m ap mete tomat la. Sa a, mwen te koupe apeprè 3 tomat, 3 tomatoes. M te gentan montre nou deja. So, m just ap ajoute yo. E pandan m ap fè tout sa, recho a, li gen lòt plas la m te montre nou kote joumou mwen ap bouyi. Si w vle, ou ka mete vèmisèl ou ap bouyi. Men mwen menm, bagay mwen nan storaj. So, m pa gen anpil chodyè pou m mete bagay yo bouyi anpil. So, e sa k fè ou wè m ap fè li konsa. Epi m ap ajoute kawòt mwen. Ou kapab wè tout ti vejetab sa yo. Sa yo se epis. M ouvè bagay pou è la ale. Yep. Si w tande yon bri, mwen ouvè bagay pou recho a pou è la ka fè yon ti soti. So, mwen gen kawòt mwen. Kounye a, m ap ajoute leeks mwen. Ou ajoute sa yo nan fason ke ou vle, pa gen yon òd espesifik ke m ajoute yo. But ou ka ajoute yo lè w vle. The goal is to stir fry them. Nan pati sa, ou ka mete yon ti epis tou piti. M gen epis nan vyann nan, so m pa met anpil. Epi m gen garlic, m gen leeks. So tout sa yo, yo gentan fè pati de epis la. M ap kite l fè yon ti stir fry plis. Ok, kounye a, m ap ajoute, m gen ti jenjanm nan, m ajoute l. Epi m ap ajoute seleri. Like, jan m di nou an, there's no perfect order, ou ajoute yo lè w vle. Epi m ap ajoute turnip. M ajoute militon. Se 2 militon mwen te itilize. Yon turnip, yon daikon radish, sa se radish dekon, dakon. Epi pou ti radi ki te yon ti jan mov yo, se yon bunch, m te achte yon pake ke yo vann nan store a. So se yo sa n ap ajoute. M te gentan montre nou tray yo, ki te gen tout bagay yo. So m ap brase l. Sorry. Alright, so m kite l, m te fè yon ti brase li, wè epis yo avèk lòt different spice m mete yo, yo kòmanse ap marine ladan. Kounye a, m ap ajoute napa cabbage mwen. Si w gen vrè chou, ou kapab ajoute l tou. Sa se yon bunch napa cabbage ke m achte nan store a, li tou vini ansanm. M pa t konte konbyen fèy li genyen. But, si w vle, ou ka pa mete tout, li depan de ou. But, m mete prèske 3 ka ladan. Mwen kite rès la. So, a la dènye minit, koz tout sa yo pral fonn, yo pral tounen dlo, sa vejetab sa yo gen anpil dlo. So, anpil nan yo pral fonn. A la dènye minit, si m vle yon ti crunch nan soup mwen an, anvan m mete l atè, m ap mete yon ti cabbage ankò pou l fè yon ti bouyi. Epi, wè, si w kapab pran sant bèy sa a, mezanmi, kon w met yon ti sèl ladan, bèy sa a, li prèske pral prè la a pou manje. M konn manje, lè m fè vejetab mwen, se konsa m fè yo, m stir fry yo, menm legim ayisyen m fè, m stir fry most of the things that could be stir fried. Like epina, se stir fry m manje l, chou a, se 2, 3 minit m fè chou mwen. Lè m fè, you know, m konn achte frozen spinach lan tou. Se yon seri de bagay ou ka manje tou kri. Tankou daikon radish la, lè m goute li, li dous. So, tout sa yo, ce sont des bagay ou kapab manje tou kri. So, si w vle, si l gen bon sèl, ou ka menm fè yon ti goute li, but make sure ke yon ti jan warm up. So, tout sa yo nou wè la, se tout bagay ou kapab manje tou kri. So, avèk ti cold season, pwason sa se gen moun k ap gen grip. So, soup la se yon bon bagay li bon li ye pou ou. Epi, mezanmi, nou p ap bliye endepandans nou. Wouhou! Nou p ap bliye endepandans nou, bèl ti peyi nou, Ayiti cheri. Se la, soup sa yo fè w sonje lakay. Si w gen nostalji menm jan avè m, se ou nan bòl ou la, nan bòl soup sa w pral bwè a. So, pandan ke vegetable la ap stir fry, n ap gentan lave epi kale pòmdetè. Ban m wè, mwen nou gen 2, 4, 6, 8, 10 pòmdetè. Ou kapab itilize lòt tip de pòmdetè, sèl diferans lan, dèfwa gen nan yo ki kuit pli vit ke lòt. So, m ap koupe sa yo ti moso, epi m ap tou mete yo nan mix vegetables la that I have on the stove. And then, m ap tou mete yo ansanm, m ap stir fry yo ansanm. Ok, bonjou mezanmi, nou kapab wè steam nan ap prèske kouvri kamera. So, se bèy yo k ap byen stir fry, epi ki santi bon. So, sa m pral ajoute, mwen gen parsley avèk cilantro, ou ka wè yo nan bunch. They look wet because nou lave yo epi nou mete yo nan freezer, because pandan pandemic lan, nou te itilize sa yo anpil, epi nou pa t vle al nan store a souvan. So, n achte yo, nou freeze yo, epi nou use yo whenever we can. Ou ka mete valè w vle. Mwen menm, mwen renmen itilize parsley a cilantro. Si w pa renmen itilize yo, ou pa mete anpil, ou mete yon ti kal. Men mwen, mwen renmen itilize yo, bon, men sa m ap mete ladan. Epi, m ap ajoute pòmdetè yo. M te montre nou pòmdetè a, m te lave li. Epi, m ap ajoute, ou koupe yo va gwosè ou vle. Depan de jan ou renmen li. Ou fè l gwosè ou vle. So, ou ap ajoute l. And then ou ka wè joumou an k ap byen bouyi la. So, nou te gentan di nou ke m ap bouyi li deja. So, l ap bouyi. Mete bagay sa yo la, de kote. Wè, soup la, se sèl, li manke sèl ki fè. You know, te prèske prè la. Pòmdetè a, ou konnen, pòmdetè a fò li bouyi. Byen bouyi. Ou ka wè, li gon bèl koulè, yon ti koulè jòn pal. So, ou kapab wè. Si w pa vle soup ou gen twòp viv tou, too much vegetables, ou kapab pa mete tout sa yo. Si kay ou pa gen anpil moun, mwen menm kay mwen gen 6 moun, epi nou pral bwè soup pou lunch, soup pou dine, soup pou breakfast, e m gon ti chokola tou, m pral fè yon ti chokola ayisyen. So, ou gen dwa pa met tout vejetab sa yo, si w pa vle li genyen twòp viv, si w vle pou li genyen, pou li mòl, pou li plis liquid. So, m achte vegetables, like spinach, avèk collard greens, sa ki yo lave yo. So, m mete de twa branch pou l ka pran flavor a. Ou ka lave yo si w vle. It's up to you. Epi m kite yon half nan sachè a, m te montre nou yo deja. Half nan sachè a, pou mwen kapab mete, si mwen wè, m vle, si m vle plis, a la fen, m ap ajoute yo. Bèl soup la gentan anpil, mezanmi, nou wè. Gentan fè yon gwo bonm, se sa, depi w wè m ap fè soup, yon ti moman w gade, ou wè bèy la plen sou ou. Alright, so mwen lave collard green yo, se sa sèlman m ap mete, 'cause m pa twò renmen li ke sa. Men ou konnen, depi li bon pou sante w, ou mete, ou manje yon ti kal ladan kanmenm, lè ou pa renmen li. Se sante w ap jere, mezanmi. So, mete yon ti kal ladan. Ou ka toujou ajoute plis si se yon moun ki renmen vejetab sa a, ou ajoute valè ou vle. Men m ajoute yon ti ponyen, e ou kapab wè manje a kòmanse kole tou. So, e sa m ap di w avèk recho a gaz, bagay yo yon ti jan diferan. Dife a heat chodyè a faster. So, m ap kontinye brase. Epi, m ap tou ajoute dlo. Men dlo m ap itilize a. Sa se yon bòl fayans. So, m ap ajoute sa li plen. M ap ajoute li. Pou vejetab yo kab bouyi. Ou sonje mwen te ajoute pòmdetè. Ou konnen tou ou pral itilize dlo joumou an. Pou lè w blende joumou an, li pral gen dlo ladan. So, ou pa mete twòp pou l pa twò dlo. Epi tou, li depan de ou. Si w renmen soup la pou l likid anpil, ou mete plis dlo. Si w pa vle pou l twò likid, ou pa mete anpil dlo. So, it's up to you. Nou kapab remake ke m poko ajoute vyann menm. Vyann nan, a la fen, m ap deside èske m pral lage l nan soup la. Vyann mwen gentan kwit. So, m ap al deside èske m pral lage l nan soup la oubyen èske m ap retire yon pati pou m fè li vegan. Epi tou, m pral tou pwofite. M ap tou pwofite mete makawoni. Makawoni an, ou ka bouyi li apre si ou vle. Ou ka bouyi makawoni an anvan ou mete l ladan oubyen ou ka mete makawoni an ladan. So, li depan de ou. Be careful because I just splash myself. Koz ki fè m mete sa yo, mwen pa gen vejetab ki di anpil. So, mwen kapab mete sa yo pou yo tou kwit ansanm. So, si ou se yon moun ki gen vejetab ki di, ou kapab bouyi sa a separe, epi lè soup la prèske bon, ou mete li ladan. Mwen menm, timoun mwen yo, yo pral manje makawoni anpil, so mwen te achte yon bwat, yon bwat ki gen 1 pound. So, si w ap gade pou wè ki valè w vle ladan. Epi sa m ka fè tou, lè viv yo fin kwit, mwen kapab toujou retire yo si m vle, e pou m gen plis bouyon, plis soup, plis likid, m ka toujou retire sa yo lè yo kwit. So, si w wè m ajoute tout sa a, se paske mwen ka fè sa, si mwen vle. So, m ajoute, m pral ajoute yon ti dlo ankò tou piti. Yon ti dlo tou piti. Alright, men ti kras dlo m ap ajoute a, pa anpil. So, m ajoute dlo m. M ap brase l. Bòl sa m itilize a, li 5.5 cups, 5.5 cups. So, m ap brase l. Ok. Kounye a, premye fwa m ap ajoute sèl nan pati sa a. Fò m di w tou, epis mwen an, li te gen yon ti sèl. Epi mwen te mete yon ti sèl tou piti nan joumou an, nan squash la. Epi vyann mwen an, li gen yon ti sèl tou piti. So, se premye fwa m ap ajoute sèl nan bèy sa a. So, 1 tablespoon. 2 tablespoon. So, let me see, 2 and a half. Yeah, well, let's just say 2 tablespoon. Epi, m ap goute li, lè li fin kwit, si m wè li manke, lè m fin mete joumou an ladan l, m ap ajoute plis. So, kounye a, m pral kouvri li. Yonn nan bagay ki trè bon, se steam nan ki pral yon ti jan fè bèy yo yon ti jan pi cook kounye a. Ou ka mete, si w tankou m, ou renmen garlic, m genyen garlic nan boutèy yo, sa li gen, li se yon garlic ki fèt, ki yo mete nan lwil doliv. M ajoute sa, li depan de ou. Pou moun ki manje lòt epis, ou ka mete lòt kalite epis ou vle. M ka mete, m ap mete yon ti season oil, season salt. M mete sa, m ap montre nou, m ap mete l nan kiyè a pou nou ka wè. M renmen itilize ti pati ki pa ouvè anpil la, paske li ban m plis kontwòl de ki valè m ap mete. Ou mete valè w vle, si w se yon moun tou ki pa, e epis sa, li gen sèl ladan, so fò w fèt atansyon. Epis sa ba l yon ti koulè tou. So, kounya, se sèlman bouyi, kite li bouyi. Nou pral kite bagay la byen bouyi, mezanmi. Epi nou pral enjoy ti soup nou la avèk fanmi nou. Sonje, ou ka bouyi bagay sa yo separeman si w vle. Epi si w vle tou, ou ka fè soup ou avèk fèy sèlman. Si w pa vle mete viv, ou pa vle met pòmdetè, ou ka fè soup ou avèk li. Kounya, oh, mezanmi, m ap ajoute sa a. Wè li? M ap ajoute piman an avèk jiwòf yo. M mete li la. Alright. So, mwen kouvri li la. M pral kite li bouyi. De tanzantan, m ap tcheke li. Kòm m di nou, se recho a gaz mwen genyen. Fò m tcheke li pou anba a pa boule. So, de tanzantan, m ap tcheke li pandan l ap bouyi a pou m fè si ke li p ap boule, li p ap kole anba. Men jomou an ap bouyi la a. Pandan jomou an ap bouyi a, m ap tann li pou li fini likid nèt, prèske likid nèt. E lè m pase kiyè a, fò yo gentan ap kraze anvan mwen blende li. Si w vle, ou ka blende l, si w vle, ou pa blende l tou. Mwen menm, m ap blende li paske m renmen smooth consistency a. So, se sa m ap fè. Ok, kounye a, m ap fè yon ti tcheke li. E gon yon lòt bagay ke mwen renmen. Mwen renmen pou m gen ti chunk jomou, the chunks of the squash in my soup, ki pa kraze, ki pa blende. So, sa mwen fè, mwen ajoute de twa nan de twa moso jomou, koz m te gen twòp jomou, m kite enpe tou pou m ka fè yon lòt manje yon lòt lè. So, m ajoute de twa moso. Ou ka ajoute valè w vle. Mwen menm, mwen just ajoute ti moso sa yo pou mwen kapab fè si ke ou gon ti moso jomou anba dan w lòske w ap manje li. Sa yo, yo p ap blende. Sa yo, nou pral manje l konsa, bon ti moso, ti chunk anba dan nou, pou nou kapab byen manje avèk nou jodi a. So, ou ka fè yon ti goute l si w vle. Ou ka goute l. Ou ka itilize kiyè oubyen itilize men w. Ou soufle l. Soufle li, paske ou konnen li cho. Ok. Waw! Sèl la bon. Epi li gen yon bon gou tou. Mezanmi. Kon l fin kwit la, ou ka jis bwè sa pou yon bouyon konsa, wi. Epi fèt atansyon, mezanmi, piman an, mwen gen timoun, so mwen fè trè atansyon avèk piman an pou m pa kraze li dan tout manje a, pou timoun yo pa al ka manje l. Epi jan m di w, si w gen timoun, lè soup ou fin pare, ou kapab blende ti vejetab. Ou know, sa k ka blende yo, ou kapab blende si w vle timoun ou fè yon ti goute li, si yo pa fè alèji avèk engredyan yo. N ap rewè ankò. So, mwen ap montre nou joumou an, nou wè. Look at that. Li si tèlman kwit, you see. See, m peze li. Si w kite l plis bouyi toujou, wè, li ka kraze plis toujou. But mwen menm, m ap blende li. So, li kraze. Epi, sa a se vyann mwen an. Ou sonje m di nou, mwen gen timoun pou vyann mwen an, fò l parèt ke l ap kase avèk, fò m ka, fò m montre nou, si nou ka wè sa. Oh, wait. Pou vyann nan byen kwi, you see? M just koupe moso sa a, gade. Wè? Wè, m just koupe li avèk kiyè a. Epi, li koupe. So, since m gen timoun, m gentan fèt ba l yon ti koulè. M pa konnen sa w rele koulè, men mwen menm m bay pa m nan koulè, piske m ap use yon non-stick pot, pan. So, li pa kole. So, ou kapab wè sa. Li, m ka kite l fè yon ti graten tou piti, but se konsa vyann mwen an ye. Pi, m gentan fè yon ti bouyi li ankò. Kounya a, sa a se bagay yo. Yo prèske fin kwit nèt nèt. Li gentan kòmanse ap kole. Tout bagay kòmanse lage. Desann volim dife a, kòz li gentan ap boule la, wi. Oh, oh. Ok, m desann volim nan. Wè, li gentan kole tout anba a. Oh, oh. Se gwo zafè. Koz nou sonje nou pa t mete anpil dlo tou. So, nan moman sa a, si se yon moun ki vegan, w ap tou pwofite retire pati w ap retire a pou mete l nan yon lòt veso. Epi, ou just lage. So, epi w ap, si w se vegan, w ap just lage vegan grillers. Kote vegan nan make la? Right here. Bang! Vegan grillers ladan. Si w se yon moun ki vegan, epi si w pa vegan, ou ka lage vyann ou. Kounya, mwen menm m ap si w vle, mwen mete 3 ti moso vèmisèl ladan. Vèmisèl la pa pran anpil tan pou l kuit. So, se sa k fè mwen mete li. So, mwen pral blende joumou an pou mwen kapab mete li nan soup sa. Mwen desann volim nan low pandan ke m ap blende l la, koz ou konnen m te montre w, li gentan ap kole anba. So, nou pa vle bagay la boule, koz avèk recho gaz sa yo, se tèt chaje, men li pa mal. M pral kòmanse avèk blender process la. Yep. So, sa m ap fè, m gen yon louch, m pran joumou. Ou mete valè w vle. Si w vle, if you want it thick, you want your liquid to be thick, you put more joumou, less water. The water I'm using is the water that I boil the joumou in, the squash. So, dlo m ap itilize a, se dlo mwen te bouyi joumou an. So, si w vle pa w la gen, si w vle l plis likid, sa w ap fè, w ap itilize plis dlo. Si w vle li thicker, you use more jowomou. So, li depan de ou. Mwen menm, m ap blende tout pa m nan, epi m ap ajoute, de tanzantan m ap ajoute. Wè, dlo joumou an gentan byen jòn. Of course, that was the whole point. M just fè yon pléonasme. Oh my goodness. So this is like Wi. Ajoute dlo. Make sure ou ajoute yon bon ti dlo pou blender ou pa kraze. Konnen w ap blende bagay. Si nou remake, mwen gen epina m la, mwen gen fèy sa yo, paske ou kapab toujou ajoute yo, sa yo steam nan sèlman ka cook yo. So, si w vle ajoute plis fèy nan bagay ou, nan soup ou, ou kapab. So, m pral kòmanse blende, wè, men valè m mete a, but m ap ajoute plis toujou si mwen bezwen li, but mwen still gen dlo a m ka ajoute nan bagay mwen toujou. So, m pral blende li, m gen different setting, so m ap fè milk, just blende li on high. Oops, on high. L ap pral fè yon ti bri. Ban m wè. N ap kòmanse on low first. Let's try low. Bon bagay, mezanmi, bon bagay. Ok, m gentan prèske fin blende l. M on ti jan, m lower li a little bit paske mwen Kalifòni, li 6 è 18 di maten, nou gen vwazinaj, se nan apatman nou ye, so m mete li low pou kapab, you know, konsidere yon de lòt moun yo. Ou kapab wè l, gad, look at that consistency, my goodness. M ap montre nou konsistansi a. Oh my God, look at that. Look at that. Ok, so nou pral avanse. Fò m di ou, bagay la trè cho. So, likid la trè cho paske li te sou dife a deja. Oh, li gen t ap boule toujou. Li te sou dife a. So, fè trè atansyon. Wè, men konsistansi a. Se pa konsa l ap rete. Koz m gen git dlo joumou toujou. Wè. M gen joumou toujou. M pral blende lòt ankò mete ladan. M gen plis dlo joumou, so li pa yon pwoblèm. Menm lè w wè l thick konsa, mwen pral fin blende rès la. Ok, mwen sot blende yon lòt pati ankò. Wè, m mete plis dlo. Wè. Jan m di w la, si w vle, oh, mezanmi, m genlè pete piman. Oh, bon, m mete piman sa on the side. Koz m gentan pete li la, m mete l yon kote. M a remete li ankò, koz m pa vle l twò kraze. Ou konnen joumou an jòn, piman an jòn, se dezas. Sorry, pou moun ki gen timoun. So, si w vle li gen plis, li plis likid, ou kapab. mete plis dlo e ou retire anpil nan vejetab yo. Fò m di w tou, w ap kite l fè yon ti bouyi pou joumou an ka byen antre ladan, e pou makawoni an, pou vèmisèl la tou k ap kuit. Epi mwen gen dlo joumou an toujou. So, m kapab toujou ajoute dlo joumou ladan. Si m wè li yon ti jan, wè, dlo joumou an. Li tou jòn. Epi m gen moso joumou tou, m kapab ajoute pou m fè li plis likid. So, lè w ap bouyi joumou an, fò w mete yon bon ti dlo. E sonje, mezanmi, m poko mete sèl, sèl m te mete depi o kòmansman m te montre nou an, se sèl sa a ki te ladan. So, m poko mete sèl. Menm vyann nan m poko ajoute, m pral retire yon ti kras pou mwen anvan. An ka mwen pa ta twò, wè ti moso joumou yo ladan, wè. Wè likid la. Si w vle l plis likid toujou, ou ajoute plis dlo joumou. Oubyen ou bouyi yon ti dlo ou lage ladan. So, tout bagay sa yo la. Ou goute li. Ou soufle li, oubyen si w mete l nan kiyè, 'cause this is hot. Li manke yon ti sèl. Sa m ap fè, m ap ajoute yon ti garlic salt. Yon ti kal, pa anpil, yon ti kal paske m pral ajoute vyann nan ki deja gen sèl. Yon ti kal. Alright. Nou wè, m pa met anpil. So, toujou goute manje a. Ou ajiste sèl la, ou ajiste epis yo. Li depan de jan ke ou wè li. Men vèmisèl la. Still nan wout, li poko fin kuit nèt. Kite l fè yon ti simmer. M ka ajoute plis dlo joumou, koz m gen espas toujou. Si w pa gen espas nan pat ke w ap fè a, ou pa ajoute plis. Oubyen, si w vle, ou ka retire viv yo. M ajoute tout, koz m gen espas toujou. Epi m wè m still gen espas pou mwen kapab ajoute. M still gen espas pou m ajoute vyann nan. Lè m prè pou m ajoute l. But, m ap kite joumou an fè yon ti bouyi anvan. Ban m montre w vejetab yo. Wè. Wè. Wè, li koupe. Sa a se yonn nan radish yo. Montre. Wè. Sa a koupe kot pòmdetè a. Sa a se pòmdetè yo. Wè bagay yo kuit. E menm wè sa yo, makawoni yo gentan lage. So, m ap mete ti butter ki vegan. Si w vle, ou kapab mete butter ki pa vegan. Mete yon kiyè. 2 kiyè. Ou ka mete plis si w vle, mwen menm sa yon ti jan ase pou mwen. Ou ka mete butter ki pa vegan, you don't have to, paske m ap retire yon ti pati pou mwen, pou si m pa ta twò anvi manje bèf la. So, m pral fè yon ti pati pou mwen kanmenm. Ok, kite bè a fonn. Ok, so sa m pral fè, m retounen mete piman ankò, paske mwen wè li manke yon ti piman. So m ap retire yon pati, mete nan sa a, pou m ka fè vegan pa m nan. Anvan m mete vyann nan. M pran twòp vèmisèl. So, m just ap retire li. Ok. That's enough for me by myself. Ok, kounye a, vyann nan, m te gentan fè yon ti fè li pran koulè, so m ap ajoute li. Nou wè l anba a, li pa pran koulè jan pou l ta pran koulè a, paske anba a, se yon non-stick. Ok, so nou ajoute vyann nan, nou just brase li. Sonje vyann nan te gen sèl. Si ou p ap fè vegan, yon pati vegan menm jan avè m, ou te ka mete vyann ou depi o kòmansman. Ou te ka menm kòmanse anvan w te stir fry vejetab yo, ou te ka kòmanse avèk vyann nan. But mwen menm, mwen, since m retire ladan pou m fè vegan nan, se sa k fè, ou wè se kounye a mwen ajoute vyann nan. Ou ka ajoute vyann nan nenpòt lè ou vle. Oubyen ou te kapab kòmanse l avèk vyann nan. Fè yon ti goute. Valè sèl ki ladan an pou le moman li bon. Li depan koz ou pa dwe manje twòp sèl tou. So, sèl la li bon, but So, valè sèl la li bon pou mwen. E piman an tou, ou ka ajiste. Si w wè l pa gen ase piman pou ou, ou kapab mete plis. Yep. Li bon. Ou ka kite l fè yon ti bouyi tou piti pou vyann nan. Pou vyann nan ka byen marine ladan. E kounye a, mwen te kite li pou fè yon ti simmer pou 2, 3 minit. So, li bon, jan m di ou, si w vle soup ou a plis dlo, w ap ajoute plis dlo. Si w vle li plis thicker, ou just add less liquid. Pa m nan, m fè l yon ti jan thicker, koz m pa t gen anpil viv ladan, se prèske se pasta, se vegetables mwen gen ladan. So, se sa k fè w wè li look thicker, but you could make yours more liquid if you choose to do so. Ok, mezanmi, testing time! N ap al goute manje a. M gen tester mwen la, mari m nan, se li k t ap ede m avèk kamera a, se li ki tester mwen. So, ou wè l li gentan koupe ti moso vyann nan la, li gen ti makaroni, l ap brase li pou n ka wè. Epi, sa se pa m nan. Nou t achte pen. Don't judge me, mwen pa jwenn pen ayisyen. So, si yon moun Florid ki pou te voye l pou mwen. M t ap eseye achte yo online, men li pa t fasil. So, m pa t achte l online. But, nou pral goute pou nou wè. M pa t ajoute sèl ankò non, mezanmi. Koz li deja, vyann nan te gen yon bon ti sèl ladan. E li te gen bon asid, so sa vin ba l yon gou. Si ou ta, dèfwa mwen konn ajoute yon ti sitwon tou piti, men mwen pa t fè sa. E yonn nan bagay tou m te konn fè dèfwa, lè soup la prèsk fini nèt anvan m mete l atè, mwen chofe yon ti lwil, mwen stir fry, I stir fry a little bit of green onions with garlic, and then I pour the little olive oil in there. But m pa fè sa this time 'cause it's nice and it's good. Ban m goute pou m wè. It's delicious. Li pran moso pen. Epi, l ap al foure l nan bouch li. M pa ka montre nou, but You have to say. But li bon vre, mezanmi. At that. Se bon, pòm li bon, chè. Li bon. Kot makaroni yo? Wè. M manje yon ti moso cilantro. Oh my goodness. I like that. Li bon. Piske m ap kenbe kamera, men yon ti moso pen m pa ka pran. Bon, ok, mèsi. Ou ka fè sa si w vle. Don't judge me. Say it's Independence Day, you can do whatever you want, you independent. Freedom. Ou ka fè soup la jan w vle. Se freedom sa ou vin genyen. Nou pa nan esklavaj ankò, nou fè afè nou. Avèk lòd e disiplin, of course. Men, when it comes pou fè manje a, ou ajoute engredyan w vle nan gou ke ou renmen l lan. W ap remake pa m nan m pa gen vyann ladan. Paske jan m di nou, m pa renmen vyann, m ap fè yon ti vegan mwen, m te goute sa pou nou. Ok, merci mes amis, à la prochaine. Happy New Year! Feliz Año Nuevo! Bonne indépendance! Mwen espere non sèlman nou pwospere, pou fanmi nou pwospere, pou Bondye fè teritwa nou vin pli gran, epi pou nou pase anpil tan avèk fanmi nou. An nou kontinye bay Bondye glwa pandan ane 2021. Mèsi a tout moun ki t ap gade. À la prochaine. Bye bye.